Mike. Pwoblèm ba kidnapin sa mesye. De jou an jou men. E moun y ap leve wi. Oblije pridan wi papa. Nan lari sa la, sa pa bon menm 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 menm. Menm sòti, menm sòti frè m. On moun w ap sòti men. Fò ta fè anpil pridans men. Fò priye anpil tou men. Genlè men, jan n ap gade an la men, fò swa nou al Latibonit men, n al kache nan bwa andeyò men pou n pa rete nan Pòtoprens la. Oh, nan bwa andeyò pito, pito te ret la pito mwen, kache anndan kay mwen. Men mwen deyò yo men. Bagay yo vin pi rèd wi men. Mwen lan mache 5 è AM pou antre 7 è PM. M al nan inivèsite, pafwa menm se san manje aprè tan de touman. Mwen fini m pa ka travay, manmi, papi, vann tè pou m travèse. Sa m ap ret fè. Nesesite, sitiyasyon peyi m fè m oblije. Sa gen nan live la, li pran ti chita. Chita la, men. Poze. Pran valiz, men. Kounye a, men, m pral gade kote lavi. Kounye w pa ka chita. Bon zòn ou pral kraze wi. Konnen bagay sa yo, konnen peyi a pa ofri ti jèn anyen, men nou nan inivèsite pou nou ta al aprann la, pa gen an Ayiti. M pral gade kote m jwenn pou m ta aprann. Pou nou peyi menn, lè w byen imajine w, wè e kochon avèk chyen k ap manje ti jèn parèy ou. Kòman w santi? Bagay tèt fè mal menn. Chak lè yon nèg vin la menn, yo vin avèk yon pwoblèm pi rèd. Kidnapin, Site Solèy, chen kochon ap manje moun. Nan peyi sa, sa pou n fè? Kounya la, e nou k pou degaje nou pou n lage, pou n wè sa pou n fè, paske mwen menm, jwè m la e vwayaje m pral vwayaje, paske m pa ka rete nan peyi a ap gade. Ou pa mete m nan valiz la avè w menn. Degaje w, degaje w antre menn, paske peyi a pa bay ankadreman menn. Pa ou gen kòb menn. Ou konnen menn, e papa m avèk manman m te gen yon ti tè yo pran li yo vann li ba. Reyalite menn, gade nou fini la, men nou pa ka menm antre nan inivèsite. Pandansetan, gade, nou pèdi yon bann tan lekòl. Ebyen menn, e lòt bò a, lòt bò a, yo ankadre ti jèn byen ankadre. Ou ap jwenn travay ou fasil, ou fè kòb ou, ou ka menm ede fanmi w. Èske an Ayiti gen bagay sa menm? M pral degaje m lage pye m menn. Monchè. Ayiti, ou wè tè nwa peyi an bay pwoblèm. Menm bòlèt ou ap vann frè m yo fout ou kout poud. Sa e reyalite menn. Paske menn, menm m te ka ale vre men fè plizyè fwa menn, m eseye plizyè fwa menn. M pa gen kòb menn, si pa m te gen kòb menn, lè konsa menn m te gentan ale lontan menn. Men mwen, m pral lage pye m. Nou menm degaje nou pou n wè si n a bagay. Nou pa ka rete ap gade sou leta. Si nou rete gade sou gwo otorite sa yo menm. Y ap pran, y ap fè nou benyen nan san nou. Wè tèlman bagay. Degaje nou n ale. Tèlman bagay lan konplike frè m. Lè nèg lan rive, wè yo, wè l ale. Nèg lan di w e leta l ye, e Bon mesye, m pa ka rete nan pale, nan rete pale non, paske ou konnen fò m ale, pou m al pran machin apre sa pou m al nan èpòt, pou m al pran avyon. Fò ou pral pran anpil tan men. Fò lage men. Bon kouraj frè m, e ale non. N ap kenbe, n ap kenbe kontak. N ap kenbe kontak. Wi dakò. Ou gen nimewo mwen, ou mèt ekri m sou WhatsApp epi lè m rive m ap voye nimewo m genyen ba ou. Ou konnen liy ayisyen an. Sa m fè a menn, se yon reyalite menn. Peyi sa pa ofri moun menn, pa ba w menn okenn opòtinite menn pou rete ladann nou menn. Mwen menm m pa konnen pou ou menn, men sèlman menn, m gon dènye refleksyon m pral fè la. M pa konnen pou ou menm, men kanmenm, kanmenm menn, peyi sa yon lè kanmenm m ap kite l menn. Bon, wè pandan w di sa menn, m gon kouzen m menn, misye nan Sendomeng nan, misye nan vil la. M pral tcheke misye menn, menm si se kòb la prete m menn pou n lage pye nou menn. Peyi sa pa bon menm non. Sa w di a enpòtan menn. Ebyen nou pap rete non menn. Men pa rete mwen menm pase. Ann leve wi menn non. Ebyen n ap pale. Ya, ya. Travay efò pou pa bliye konesans se anpil bagay. Ann jere kèlke zè lekòl epi kèlke zè travay. Kontinye ak etid nou ap ede nou avanse. Pouki de no jou yo pa rele dyaspora mèt pati. K ap gade videyo a, m pap di nou babay, m ap tounen men lè peyi a, lè gwo otorite yo fè sa yo, fè sa k bon nan peyi a, m a degaje m vini. Men Ayiti m pap janm bliye. Pran konsyans non. Senatè, depite yo, sispann dechèpiye. Enfrastrikti wout nou vle, nou gen elektrisite.